kraze lekòl wi menn. E sa mwen m gen youn la m ap lite avè l la wi menn. M ap pran ti mizik avè l kèk minit la menn. M pa konprann peyi a menn. Wi. Chak jou manifestasyon, nèg y ap boule kawotchou menn, kraze peyi a, fè elèv pa ka al lekòl menn a. M pa ba w manti frè. Bon, nou an bagay sa ye nan peyi sa non. A mwen m pa konn kot peyi sa prale non menn, m pa konprann non menn. Wi. A, bon manti menn, nou mele, ou byen di l. Bonswa papa. Oh, bonswa. Bonswa Thomas. Oh, bonswa. Oh, sa k fè w sot lekòl bonè konsa, pa gen lekòl? Gen lekòl wi papa, mèt la voye m tounen. Oh, poukisa l voye w tounen an? On kesyon l poze m wi, kounya la li voye m tounen, li di m konsa m al chache papa m. Ou pral chache papa w? Ki kesyon li ye? Li di m konsa lè yon fi malad nan vajen, kisa l genyen? M di l konsa, lè yon fi malad nan vajen, li fè enfeksyon vajinal, li di m konsa e lè yon gason malad nan peni. Kounya m di l lè yon gason malad nan peni, li fè enfeksyon peninal, li di m konsa, m pa genyen paran. Oh, e pou sa, bon reponn kesyon e pou sa, ann al lekòl la. M pa konn poukisa m ap depanse kòb sa. Paran elèv sa avèk elèv sa, yo sòt. Sa k rele enfeksyon peninal la menm?